Florence deside mete fanm nan fanm ni pou l batay avèk tout fòs k ap fè fòs avèk pitit li yo, k ap denigre pitit li yo. Li di konsa ke Pino se premye san m li ye, ki ouvè m kòm fanm, li fè m konn doulè, ki fè m wè malè, onè, se mwen ki pou fè l bonè l, se mwen ki pou chèche kèlkeswa jan l ye se pitit mwen, se zantray mwen, se san m, okenn moun pa ka enpeche m pwoteje pitit mwen, paske mwen se fòs li, se sou mwen li apiye. Jistis pou pitit mwen an, jistis pou Pino, jistis pou pitit sa Babas ap maltrete di anpil betiz la. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Bonjou oubyen bonswa team Doudoune kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak video m lage pou kapab jwenn li pa bliye kite yon like pa bliye kite yon kòmantè kòm dabitid banm kite w avèk intro a nap antre nan video an talè konsa. Babas antrave, kriye pa kriye Florence di konsa li pap bay vag. Li di premyeman, mwen pap bay vag ak okenn moun, mwen pa nan bòz ak okenn moun sou nèt la, ni groupiz, ni ak pwomotè, ki vle di sou kèlkeswa fòm yon moun deside site non, site nonm pitit lajistis tèt dwat. Sèt fwa si mwen pap padone, paske mwen se fanm, mwen se manman, mwen pap tolere okenn moun chita ap plede di ni yon fanm betiz, ni yon pitit betiz. Si m pap asepte l pou lòt moun, pou mwen se pi rèd. Si se leta ki pou ban m lapè m, mwen ak kèlkeswa moun li ye a, ebyen mwen pwè pou m fè wout la. Devan pitit mwen m pa jwe. Devan fanmi m, hey, se lyon m ye. He, depi w rantre, sou mouton an, tounen yon lyon, w ap jwenn ni. Mwen respekte. Li di konsa ke li respekte tout moun. Ha, li pa pè okenn moun. Se sa k fè li adrese l avèk manman Sébastien ki se Babas Ima Moïse. Antanke fanm, antanke manman, èske w pa wè sa pitit ou a ap regle oubyen se fèmen ou fèmen je w paske mwen kwè ou se yon manman. Ou se yon manman sa vle di si pitit pa w la te fè w mal, pa m nan menm te rakle pou li. Bagay la rive lwen e m ap pouswit yo devan lajistis a kèlkeswa pri a. Moun pa bezwen vin voye pawòl pou m padone. Mwen pa Bondye, bann lach. Nou te bezwen Florence enben men ni. Paj ni pwomotè, ni groupiz kèlkeswa peyi ou ye a ebyen nou rive jwenn li. Mouton an chanje an lyon. Florence voye yon pawòl la, li di konsa ni groupiz, ni paj pwomotè, kit ou site non l mal, w ap sal imaj li mal, w ap defigire imaj li, kit se pitit li w defigire. Bon mwen menm se pa timoun yo sèlman, mwen pa dakò avèk okenn moun, kèlkeswa moun ou ye sou latè, se yon manman ki te fè w. Doulè yon manman se pa ti doulè. Pouse yon pitit, se pa ti zafè piti. Manman konn pèdi lavi yo pou bay pitit lavi. Enben, si ou menm ou sot anndan vant yon manman, ou sot anndan trip yon manman, fòk ou respekte pitit moun. Li gen 3 pitit gason. Jistis pou ni 3 pitit gason li yo, jistis pou ni pitit Blondine nan ki se Veronica, yon bèl pitit fi pou sa m wè yon paj ap di, bon paj sa. Paj sa, li pa gen yon sèl moun dèyè l. Fòk yo ta ramase tout moun yo. Nou sonje lè jan tranbleman de tè te pase Ayiti, y ap trennen moun. Se konsa pou yo ta ramase moun sa yo, pou yo ta pran yo, pou y al fè sa y ap fè avèk yo. Paske sa, pèp lan mechan. pa defigire pitit moun konsa. Yon moun ki te ede Florence pale ki se sè Cele di konsa, mwen pa kache di nou se pi bon chwa mwen te ka fè soti nan bagay ki rele etchemay sa. Mwen poko janm chita kay ougan ni devan bawon, men franchman, si m te rete nan radòt etchemay sa, mwen t ap vann tèt mwen pou m manje anpil moun pou frekansite ou te mèt dèyè fo paj. Mwen t ap frape w kanmenm. Timoun se benediksyon, kite timoun yo deyò radòt Facebook. Kit se pitit youn oubyen yon lòt, timoun pa dwe ladann. Lòd, ban m tounen bak nan twou mwen. Franchman, nou bay kè plen ti pèp sa. Jan mwen wè ti blan yo ap fini ak bouda nou, epi nou gen kè ak enèji pou n ap atake on nwa parèy nou, men nou sanwont. Li di, kote chanjman pa nou menm? Sa l di an, afè ti blan ap atake nou a manti. Nan moman an la, se satan k ap boulvèse lemonn. Kit ou nwa, kit ou wouj, lemonn ap boulvèse, anpil blanch ap mouri, anpil nwa ap mouri. Bobin, anpil Ayisyen met sa nan tèt yo, o nwa ap touye blanch, o blanch ap touye nwa, sesi se lòt bò. Lemonn k ap atake. Poukisa nou pa priye pito? Sispann di blanch ap atake nwa, nwa ap atake blanch. Lemonn ap boulvèse, paske se yon flo Bondye ap, se yon egzamen Bondye ap pase nou, paske se tout lemonn, nou pa wè, yon maladi, epi lòt ap touye lòt, epi gwo manifestasyon deyò, epi maladi deyò, yo di moun pa kole a moun, epi moun ap kole a moun ap fè manifestasyon. Bon, nou menm Ayisyen nou pa reflechi. Kilè n ap reflechi? Pa gen kesyon de kòmsi, o se moun k ap touye moun, se nan tèt moun yo. Non! Moun k ap touye moun yo pa konn sa y ap fè a. Se menm jan Bondye te padone moun ki te kloure l sou kwa yo, li te di pou Papa l, Jewova nan syèl la, padone moun sa yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Tout sa k ap pase nan moman an nan lemonn, lemonn boulvèse, se pwoblèm li ye, se Bondye pou moun yo priye. Florence te oblije ekri ankò, li di, Ede m tanpri pou mwen jwenn jistis mwen ak pitit nou ak kouzin nou. Kisa mwen fè nou? Kisa pitit mwen fè nou? Yon timoun 13 an. Pitit mwen ap kriye, ede m nasyon an, ede m. Si ou konprann doulè mwen. Videyo a tèlman fè m mal, mwen pa ka poste li. Moun Brezil, Ayisyen ki Brezil, manman, papa, tanpri, mwen se yon imen, menm jan ak nou, mwen gen san k ap koule tou, ede m fè repòt sa nan federal la. Leve kanpe avèk mwen silvouplè map mande fanmim ak zanmi mwen edem please stop my mom my auntie my husband my kids my nephew we need help mwen pral fè yon ti pale nan di yo sa cho so Florence mande èd. Mwen konprann li paske li son manman, mwen menm m pa yon manman but mwen gen feeling pou tèt 2 manman sa yo ke yap maltrete pitit yo, joure yo, di betiz maten midi swa, se vre yo se figi piblik men pitit yo pa di w pitit yo se figi piblik, si w gen yon kont avè yo kanpe goumen avèk yo, di yo betiz, joure yo, granmoun a granmoun men pa antre timoun ladann. Mwen konprann èd la, mwen konprann feeling nan, mwen konprann ti pitit lan li di ki wè videyo a, ta sanble gen yon videyo k lage tou yo fè de ti pitit la, mwen konprann videyo yo dechire videyo a, yo met afè pa yo, yo met sans pa yo, menm jan yo tap fè pou pitit Fednaelle yo, yo te pran ti pitit fi l la, yo mete fo ti peni ti gason, yo di konsa ke pitit la sesi, li kouche a moun, bon mwen menm m wè Fednaelle te ret nan silans li nan sans sa, Bondye ap aji pou li, yes, jistis Bondye long. Men lè l parèt, li frape w, pa gen afè ou pral tire revanj paske se Bondye k frape w. Moun ki te fè sa, moun kèlkeswa w te kanpe dèyè yon telefòn, kèlkeswa sa w t ap fè a, kèlkeswa kamera ou te genyen pou te fè l la, lè jistis Bondye, flo Bondye tonbe sou ou, pa gen kesyon tire revanj. La, Florence pral nan yon lit avèk misye pou l fè l peye bouch li, pou l fè l respekte. Ka gen yon lòt revanj, ka gen yon lòt bagay paske nou konnen pèp nou an, yo kwè nan maji, yo kwè nan de bagay, ou konprann? Paske jan l ap rele anmwe, l ap kriye monte Facebook ke Florence ap fè l fè 4 an prizon, oh Florence mechan, e yon ti jèn li ye l mande Florence padon, men avan, paske se te yon dyab ki te nan tèt ou, si se te yon dyab pou l fè yo priye pou li. Oubyen si Florence vle jistis Bondye, li ka bay sa vag epi li di pou l di l ap priye pou li. Paske nan moman an la, se yon bagay ke m pa konprann ki trè difisil. Misye te ekri, li di konsa, yo lage manda dèyè m, ede m, plis katran prizon. Sa m ba w regle? Ede w nan kisa? Rest in peace, mon konpè. Rest in peace. Nan tèt mwen ou ye, nan kè mwen ou ye deja. Epi se timoun w ap atake. Nan tèt mwen yon moun ou mouri, nan kè m ou mouri deja, m pa sonje w, m pa konnen w. Menm ke m te ri nan koze w, ou t ap joure, ou t ap sesi, m ap ri nan afè granmoun, m p ap ri nan afè timoun. Li reposte ankò, polis federal rele nimewo mèt apatman kote m ye a ankò. Se pou polis federal kòmanse rele apatman, rele apatman pou yo, pou jiskaske pou yo flanke w deyò, paske isi peyi Etazini yo pa jwe avèk dèyè timoun. M konnen se Brezil li ye, paske li bay kote li ye, li toujou ap di se Brezil, l ap sesi, l ap krache, di betiz. Tout moun konnen se Brezil li ye. Pa gen afè paske li Brezil yo pa ka pouswit li. Wi, yo ka pouswit li paske lwa se sa l di, mezanmi, manyen respekte tèt nou. Gon yon moun ki te di, KKK, sispann pran moun Facebook pou kokorat, tande. Se bay manti. Brezil pa gen afè manda. Sa pa egziste, se Brezil m ap viv, se Boletim de, m pa konn espanyòl, Boletim de Ocorrência ki gen. Whatever sa l ekri an espanyòl la, m pa konn sa l vle di. Ou menm si w pale espanyòl, di m kisa l ye. Gen yon moun ki di penitansye tèt dwat. E vre, se pou yo fè l al penitansye, pou yo al pran l, mete l nan prizon Ayiti. Pou yo pa mete l nan bon prizon isi, nan prizon Ayiti, paske gen moun ki twò frekan pou timoun moun w ap derespekte. Gen yon moun ki di, e nan mizè, epi w ap jape sou Facebook la, di w t ap fè ti live ou konsa konsa, ou pa t ap nan cho. Sa non ou tag Florence twòp pil kounya w ap kite joure fanm nan bounda. 4 an twò piti, 10 an pou yo fout ba ou. Gen yon moun ki te di 4 an twò piti pou li. Moun sa fè m ri ki di l ap jape a. Yes. Misye pa janm pale. M konn wè se rakle l ap rakle epi l ap rale krache touf touf. M pa konnen si se nan veso lakay li oubyen se nan gode l ap mete yo pita pou l bwè yo. M pa konn sa l ap fè. Men se konsa l fè epi di betiz nan dèyè sèlman li joure moun. Yes, moun sa gen rezon. Li di Florence anpil betiz nan dèyè. M pa bezwen konnen ki pwoblèm ki te genyen, ki fanatik li te ye, ki moun li te ye. Di Florence betiz, pa di pitit li betiz. Timoun se inosan. E anpil moun ki pa dakò avèk sa pou misye oubyen pou Florence, pou yo kont Florence, paske Florence kanpe pou l kriye pou pitit li, paske si timoun nan ap kriye, se paske l kòmanse gen nanm. Si yon timoun 13 an, li byen vini. Nan Etazini, timoun yo 13 an, 14 an, yo byen vini, yo gwo jenn ti gason. So, si yon timoun konsa 13 an, Leta p ap nan rans avè w. Leta pa nan jwèt avè moun konsa. Lè yo di yon timoun gen 13 an, poko gen 18 an, sa vle di li poko gen matirite pou l responsab. Se paran l ki responsab pou li. Ebyen, se paran l k ap oblije pran kont ou. Malgre pitit la ap kriye, men se paran l k ap pran kont ou. Gen yon moun ki te di, vagabon sal, se pa pitit moun w ap sal, se pa grenn ou te di m ou gen nan dada w, w a sonje w te joure m, djòl ou pral nan federal. Moun sa a, sanble Babas te joure l, li tou pwofite pou l genyen pwen sou Babas, pou l di Babas ou te joure m, enben, djòl ou pral genyen menm sa w te di m nan, nan prizon federal. M pa konnen. Gen lòt moun ki te di, Babas fè bagay yo twò klè monchè, ou te mèt fimen tabak sa pou ou, mwen p ap bwè l. Di m si se SP Polo ou rete, mwen pral federal avèk ou, mwen pale pòtigèz, m ap akonpanye w, mwen vle fè ras ti mamoun yo kite sou moun, m ap fòlgan lendi, di m kote w rete nan Brezil. Si se SP Polo li rete lendi bonè, m a pwale federal avèk li. Aji konsa ap etranje, menm nan kont ou ye ak Ayisyen parèy yo pa antre nan ladann. So, moun sa vle fè konnen ke antanke yon fi, m kwè sa se yon fi moun sa ye. So, ou vle fè konnen Babas w ap kanpe dèyè l akoz li t ap joure pitit moun, denigre pitit moun, sa pa yon fi. M pa kwè se yon fi tout bon. M pa kwè paske gen plizyè estil de fi, paske gen fanm a fanm ki renmen kounye a, gen plizyè, gen gason, gen fanm se gason, paske si l kanpe dèyè Babas, li di l pral ede Babas, li pral nan pòtigèz, li pral pale pou Babas, konnen ke fi sa pa fi. Antouka, se opinyon pa m bay. Opinyon pa nou, di m sa nou panse, di m nou menm k ap kòmante, si nou se yon manman, si nou panse n ap yon fiti manman, kèlkeswa sa nou ye a, nou gen pitit oubyen nou gen, èske n ap dakò sa k fèt lan la? Mwen menm, m pa bezwen konnen, m pa zanmi moun, m pa konn moun, se sou entènèt la m wè moun, men depi se afè timoun, mwen ralanti. Menm pichkennen m pa renmen moun pichkennen timoun, m pa renmen moun ap maltrete timoun, bay timoun kou, rezon timoun se inosan, yo pa konn sa w ap fè a.